Real Madrid fè m desu jodi a. Antanke gwo fanatik Barcelone, men se premye fwa m ap gade yon match Real Madrid, m santi ke pa gen harmonie sa lakay nèg yo. Depi lè m wè semèn sa pase la, m tande se zen sou bò sa, zen sou bò sa, zen sou bò sa, m di piga nèg yo se pral kite pwoblèm bagay sa ki nan vestiaire Real Madrid lan fè ke yo mal prezante nan Clasico a jodi an. E jodi a w ap gade, ou wè vrèman vre nèg yo pa vrèman motive pou match sa. E m te espere yon Clasico pi bagay, pi dan, pi bagay, non, m pa wè l. Se sa wi, ki vin bagay la. E sa fè m di nou mesye Real gon pwoblèm. Paske premye pwoblèm ki te genyen nan Real Madrid la, se te lè Mbappé sou teren an. Men kounye a, ou vin gon lòt pwoblèm ki genyen kounye a la, se pwoblèm anndan vestiaire Real Madrid lan. Nèg yo pa vrèman antann yo. W ap gade ou wè match lan vrèman manke Valverde. Ou santi mitan teren an pa vrèman sou anyen frè m. M pa konn si w konprann non. Paske mwen m te espere avèk yon klasiko la dan dan. Ou vin rive yon kote, ou vin wè se Barcelone ki pa vle fè gòl. Ou vin yon kote, ou vin wè se Barcelone ki pa vle fè gòl. Si tèlman ou wè Real ap mal defann, Vinicius ap lage kò l sou teren an jan l vle, Vinicius se moutre nèg li gen 15 Lig dè chanpyon, Vini, non Vini, non n ap bay pwoblèm. Vini poukisa w pa kanpe konsa devan Ayiti menn nan mondyal la? Kanpe konsa menn, w ap di a 2 konsa w gen 15 Lig dè chanpyon. Kanpe konsa menn epi tou pou n ap mennen 2 0, 3 0 sou ou. Li t ap bèl menn. M t ap renmen sa. Ou konnen se yon tip m renmen anpil. Dayè m ta renmen w vin jwe nan Barcelone. Men match jodi an ou vrèman fè m desu. M ka konprann ke Real pa t vin kanpe sou anyen, men zafè pou ap moutre 15 Lig dè Chanpyon nan yon Klasiko, yon match ki pral di ke si ekip la ap genyen Liga ou non, pou ap kanpe konsa, li vrèman pa bon bagay. M pa konnen, fanatik foutbòl, di m non, kòman w te wè Real Madrid jodi an? M ap tann ou nan kòmantè.